maten. Every Sunday Ayayay, morning. nou deklanche yon lwa We ki la unleash the loi de law l'honneur, called the kote nou law of aprann onore Learning to nos honor parents spirituels. our spiritual parents. Frape men pou kapab onore yo. Clap your hands and Frape pou kapab honor them onore yo. Pou dedikasyon lavi yo. for the dedication Pou of their sakrifis lives, yo. for their sacrifice, Pou lanmou yo pou nou. for their love Pou for us, pasyans yo anvè for nou. their patience Y ap towards us. nouri nou They're feeding avèk us sajès with wisdom e entèlijans and intelligence pou nou kapab rive so we can get nan to destine our nou. destiny. Ou kapab fè mye ke You sa. can do better than Ou kapab that. fè mye ke You sa. can do better than N ap that. nouri We're being avèk fed sajès. with their N ap wisdom. byen manje. We're eating Nous ne well. sommes pas des orphelins, We're not orphans, ni des étrangers, nor strangers, mais nous sommes des fils but we're children dans la maison in the house de notre Père, of our Father, de notre Mère. of our mother. E n ap rive kanmenm And we'll make nan it destine in nou. our destiny. N ap rive kanmenm We're gonna make it kote Bondye vle nou rive where a. God wants us Paske nou to. pa san kouvèti. Because we're not without Paske a nou pa covering. san kouvèti. We're not without Paske nou pa covering. san kouvèti. We're not without Bat yon gwo covering. bravo pou yo. Clap. Bat yon gwo bravo pou yo. Give a brave E bat yon applause gwo for them. bravo pou tout TG members, tout moun ki manm Tabènak de And Glwa, clap for tout every moun ki TG an liy, member, everyone YouTube online, Campus, YouTube nan tout campus, campus yo. on all Bat the yon gwo bravo campuses. pou yo nan Bois Vert, Great nan Okap, applause nan for Delma, nan Orlando, nan Miami, nan New York, nan Boston, nan Canada. Ay, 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 ay. Guyane française, I don't know. Bat, come on. Ann di glwa. Say glory. Ou kapab chita You may be seated dans la présence de Dieu. in the presence of God. Quel privilège What a privilege pou nou kapab retwouve nou to find dans la ourselves présence de in the Dieu. presence of God. Nou di Bondye mèsi. We thank God. Toujou gon jwa sou kè nou. There's always a joy in Lè nou our ansanm hearts avèk ou, to be with you avèk papa espirityèl and our spiritual avèk parents manman espirityèl and our spiritual Nou mother santi and nou father. kontan. We feel glad Paske nou konnen yo renmen nou anpil. because we know they love us a Yo lot renmen nou anpil. and we love them E too. y ap ede nou rive. And they're helping us Nan to get destine to lavi nou. our destiny of life. Rapidman, Real quick, n ap antre tou dwat dans l'enseignement de la parole de we're going to Dieu. go straight into the teaching of the Word of Pandan tout God. mwa novanm nan, And the 3rd of November, n ap etidye ansanm the entire month of November, we're studying la together justice righteousness kòm fwi as a fruit ke nou ta renmen manifeste that we'd like to manifest dans nos vies. in our Nou fè lives. tout ane a, We spent the entire year n ap etidye ansanm studying together le fruit de l'esprit. the fruit of the Spirit. Nou te nan Efezyen 5, We were in nou te nan Galat 5, We were in Galatians le 5, verset 22, verse 22. ki te ban nou 10 fwi. It gave us 10 fruits. E depi de dimanch de sela, From two Sundays nou ago, kòmanse nan Efezyen 5, la, we went to Ephesians 5, le verset 9, verse 9, ki ban nou de zòt fwi. that gives us two other fruits, Se la justice righteousness et la vérité. and truth. E pandan mwa, de semèn de sela, And for 2 Dad weeks te ago, entwodui Dad introduced an pasaj sa, an sijè sa, this subject, la justice. righteousness. Se Efezyen 5, le verset 9, Ephesians 5, verse 9. le second 21. Li di konsa, le fruit de l'esprit consiste en effet dans toute forme de bonté, de justice et de vérité. For the D'amour, de fruit of the justice. Spirit is in all goodness, righteousness, and truth. Nou te wè deja, nou deja kouvri deja avèk Dad la définition de la justice. We've already covered the definition of justice, of righteousness. Le mot justice vient du latin jus, qui It veut comes dire from the Latin, droiture. it comes from the Latin root word jus, which means right. Nou te wè ke justice veut dire droiture. Righteousness means right C'est la droiture par rapport à la loi. in terms of the law. Nou te wè la justice de Dieu. We saw the justice of God. Dad te eksplike nou sa, se Dieu qui détermine les standards de la moralité. Dad told us that the justice of God is, it determines Sa ki morality. byen e sa ki mal, se Bondye ki detèmine l pou lavi nou. God determines what's right and wrong for our lives. Dimanch pase, nou te wè l'importance de la justice. Last Sunday, we saw the importance of righteousness. Nou te wè twa rezon ki fè lajistis enpòtan anpil. We saw three reasons why righteousness is very important. Dad te aprann nou par la parole ke nimewo 1, lajistis enpòtan paske li entansifye notre relation avec Dieu. According to God's teaching, we saw the importance of it is in terms of righteousness. It intensifies our relationship with God. Nou wè dezyèmman, lajistis ban nou lapè, li fè nou viv avèk kè poze. Righteousness gives us peace, and we live at peace. E twazyèmman, lajistis ede jenerasyon fiti la, li beni zantray nou. Pitit a pitit nou beni lè n ap viv yon vi de jistis. And thirdly, we saw that from generation to generation, our children's children are blessed because of righteousness. E answit, yon bagay ki te fò anpil ke Dad te di nou, ki te fò. And there is something very powerful that Dad told us. Li te montre lajistis kòm yon fòs. We saw that righteousness was a power, a force, Opoze o peche. And it's opposite of sin. Menm jan peche se yon fòs. Just like sin is a force, Lajistis osi se yon fòs. righteousness also is a force. Jodi a, nou ta renmen antre nan aspè pratik. Today, we'd like to get in the practical aspects Sijè a, of the subject. Se kòman devlope, How to develop, kòman manifeste, how to manifest, kòman kiltive how to cultivate lajistis. righteousness. La réalité est que The reality is, se yon bagay pou tande pale de lajistis. you've heard speaking about righteousness. Se yon bagay pou pran nòt sou lajistis. It's something to take notes of, to be Se yon bagay righteous. pou tande mesaj sou lajistis. It's something to take notes of, Se yon lòt hearing bagay ou menm messages. pou Marcher dans la justice. But it's altogether different to walk in righteousness. Pou manifeste lajistis. To manifest the righteousness. Et le but de Dieu, And God's goal se ke mwen avè w, is that you and I, ke tout moun wè lajistis vin evidan nan nos vies. May everyone see evidence of righteousness in our lives. Nou pa bezwen louvri bouch nou. We don't need to open our mouths. Kèlkeswa kote nou pase, wherever we go, y ap deja wè lajistis. They should see righteousness in us. Se bi Bondye sa. That's God's goal. E se kè Dad avèk manm pou legliz la. And it's Dad's heart for this Pou mwen menm ansanm avèk ou. church, so that you and I, Pou n ap manifeste lajistis. We're manifesting righteousness. E rapidman jodi a, Real quickly today, nan liv devosyonèl nou, in our devotional book, Le fruit de l'esprit, katriyèm volim nan, the fourth volume of our devotional book, Dad ban nou twa bagay. Dad gave us three things. Li ban nou plis ke twa, men n ap pran twa jodi a. He gave us more than three, but we're going to look at three today. Twa kle. Three keys. Twa kle. Three keys. W ap bezwen aplike. You will need to apply Pou kapab manifeste lajistis. To manifest righteousness. Rapidman. Real quick. Premye kle a, The first key, nou jwenn nan 1 Korentyen chapit 15, we find it in 1 Corinthians 15, vèsè 34. verse 34. Premye kle a, w ap réveillez-vous à la justice. Awaken to righteousness. Réveillez-vous à la justice. Awaken to righteousness. Apot Pòl di konsa. The Apostle Paul said, I think that's the one, 1 Corinthiens 15, 34. Soyez conscients de votre justice. Be aware of your righteousness. Dans 1 Corinthiens 15, le verset 34, 1 Corinthians 15, verse 34. Soyez conscients de votre justice. Awaken to righteousness. Et ne péchez point. And do not sin. Soyez conscients de votre justice. Awaken to righteousness. Et ne péchez point. And do not sin. Di sa avè m. Soyez conscients de votre justice. Say, be awakened to righteousness. Et ne péchez point. And do not sin. Apot Pòl ap ekri avèk les chrétiens de Corinthe. The Apostle Paul was writing to the Epi li ba yon gwo verite. And he gave them a great truth Pa rapò a lajistis. Regarding righteousness. Pou mwen menm avèk ou. Pou mwen menm avè w. So you and I. Si nou pral viv yon vi de jistis. To live righteous Si nou pral manifeste lajistis dan nos vies. To manifest righteousness in our lives. Réveiller à la justice. To be awakened to righteousness. Se pou nou vin konsyan de la nature de justice ke Bondye mete nan nou an. It's to be aware of the nature of righteousness that God placed in us. I want you to realize ke an nou chak kretyen k ap viv, each Christian that's living, ou gen yon lòt nati. You have another nature. Dad te pale de sa deja. Dad talked about it already. Ou gen yon lòt nati. You have a second nature ke Bondye fè w kado. That God gave to you. E yon echanj ki te fèt. There was a switch that happened sou lakwa. At the cross. Bondye te chanje kredi pa w. God changed his credit E li te ba ou kredi pa l. for your credit. Li te chanje nati pa l. He changed his nature. E li te ba ou nati pa l. And he gave you his So, tout moun ki t ap viv apre Adan, Everyone living after nou t ap viv avèk nati pecherès la. With the sinful nature. Yo rele nati adamik. They call it Adamic nature. E, ki rann nou vin esklav. That made us slaves. Men lè nou rankontre Jezi Kris, But when we met with Jesus, lè nou aksepte Jezi Kris kòm sovè nou, when we accepted Jesus Christ as Savior, gon bagay mirakilez ke l fè. There's something miraculous that happened. So, di moman ke w aksepte Jezi Kris, The moment you accepted Jesus Christ, li chanje nati. He changed your nature. Li retire nati pecherès la. He removed the sinful nature. Li ba ou nati de jistis. And he gave you righteous nature ke l posede a. That he possessed. Men la réalité est que Reality is, nou tèlman konsyan de nati pecherès la. We're so aware of our sinful nature. Nou tèlman ap viv nan anviwònman pecherès la. We're living so much in a sinful nature. So nou vin pa konsyan de la nature de justice ke Bondye met anndan nou. We're not aware of the righteous nature that God placed. Kan Pòl t ap pale avèk les chrétiens de Corinthe, When Paul was talking about to the Corinthians, he says they must be awakened. Sispann dòmi. Stop sleeping. Reveye. Be awakened. So sa vle di, So that means se pou yo konsyan. They must be aware. Se pou yo rekonèt They must be aware ke yo gen yon lòt nati that there's a second nature nan yo menm. within them. Ki se yon nati de jistis. It's a righteous nature. Anpil kretyen anndan legliz, A lot of Christians in the nou church, pale plis we speak more de peche. of our sin. Nou pale plis We speak more de feblès nou. of our weaknesses. Nou pale plis We speak more de defo nou. of our faults. Nou pale plis We speak more de bagay mal of evil k ap things pase that's nan happening anviwònman nou. in our Nou plis environment. konsyan We're more aware de la nature pécheresse of the sinful ke nou nature konsyan than we're aware de la nature de justice of our righteous ke nature Jezi Kris mete nan that nou. Christ placed So in Jezi us. Kris mouri a Gòlgota. Jesus died on Li kite Golgotha. twòn li. He left his Li throne. desann sou latè He came down on pou l earth fè w kado, to give you yon gwo kado, a big gift, ki se nati de jistis. Which is his righteous nature. Leve men w anlè, di glwa. Raise your hand, say Leve men w anlè, di glwa. Say glory. Sa fè Pòl di, That's why Paul se pou nou reveye. We must be Se pou nou awakened. konsyan. We must So be aware. maten, m vin di So this morning I came to tell nan kòmansman mesaj la, at the beginning of this sermon, reveye w. Be awakened. Reveye w. Wake up. Reveye w. Wake up. Sispann pale Stop speaking de nati pecherès la. about your sinful nature. Sispann pale Stop speaking de feblès ou. about your weaknesses. Sispann pale Stop talking de bagay mal ou anndan about the evil Men things you pale do. pito But speak de la instead nature of God's de nature, justice. of the righteousness. Yo rakonte listwa There was a story de yon prensès of a princess ki te fèt nan fanmi wayal. who was born in a royal Li fèt nan family. fanmi wayal. She was born in a royal Men te gon family. pwoblèm. But she had a problem. Li t ap grandi, li te gon gwo ne. She had a big nose when she was growing up. Epi akoz de ne l ki te gwo, And because of this bulbous nose. Nan zye pa l, li te toujou wè l lèd. In her eyes, she always saw herself as ugly. Li te wè l te, li pa t atreyant. She didn't feel attractive. So, l ap viv konsa. So she was living like this. Li pa t gen sa yo rele estime de soi. She didn't have high self-esteem. Epi, l ap viv konsa. She was living like that. Li toujou ap viv avèk yon wont. And she was ashamed. Paske a chak fwa l gade l nan glas, because every time she looked in the mirror, she saw a big nose. Epi l toujou wont. And she was always ashamed. Epi yon bon jou, and one day, paran l deside her parents decided pou y al tcheke yon doktè, to go check a doctor, pou yo fè operasyon, to have surgery, pou fikse nen manmzèl. To fix her nose. Epi, yo mennen l bay yon chirijyen plastisyen. And they led her to a plastic surgeon. Epi yo fè operasyon an pou li. And to do the surgery for her. Yo chanje nen an. They changed the nose. Nen an vin pa gwo ankò. It was no longer big. Li vin gon nen pwenti. She had a button nose. Epi, operasyon fin fèt. And the operation happened. Epi kèlke tan pase. And a few times passed. Lè nen an fin geri. After it healed, doktè a ki wè operasyon an se yon siksè ke li ye. The plastic surgeon saw it as a success. Paran yo kontan. Her parents were happy. Papa kontan. The dad was happy. Manman kontan. The mom was happy. Epi kounye a moman rive. Now the moment came kote yo pral pran yon miwa. For they would take a mirror pou y al fè manmzèl gade vizaj li nan miwa. And to have her look at her face in the mirror. Pou l kapab wè yon nen tou nèf sa. So she could see the brand new nose that she had. Epi moun yo etone de jan manmzèl te reyaji. And everyone was astonished at her reaction when she saw herself in the mirror. Olye pou manmzèl te kontan, instead of being happy, manmzèl kriye di, "M te konnen ke operasyon pa t ap janm bon. She cried and said, "I knew it wouldn't work." M konnen m t ap toujou rete lèd. She says, "I knew I'd stay ugly." Malgre transfòmasyon an te fèt, although the transformation happened, malgre nen l te chanje, although her nose was men manmzèl te plis konsyan but she was more aware de lèdè la. Of the ugliness. Li te plis konsyan she was more aware ke l pa t atreyant. That she was not attractive. Malgre vin gon transfòmasyon ki fèt. Although there was a transformation malgre gon operasyon ki fèt, although a surgery manmzèl pa ka rekonèt sa. But she never recognized Paske nan panse l, because in her mind, li te fikse nan panse l, she was fixated li te bloke nan panse l, she was blocked in her mind, ke l pa t atreyant, that she was not attractive, ke li te lèd. That she was ugly. Li pran l 6 mwa. It took her 6 months. Li pran l 6 mwa It took her 6 pou l vin rekonèt to realize nen l pa menm jan ankò. That her nose was no longer the same. Li pran 6 mwa It took her 6 pou l rekonèt to realize ke gon chanjman. There was a change. E lè l rekonèt And when she realized ke gon chanjman, there was a change, manmzèl pa mache menm jan. She didn't walk the same. Li pa panse menm jan. She didn't think the same. Li pa viv menm jan. She didn't live the same. Paske l rekonèt Because she realized li atreyant kounye a. That she was attractive Li rekonèt She realized ke li bèl kounye a. That she was beautiful Men l pran l 6 mwa. It took her 6 Sa k fè l pran l 6 mwa? Why it took her 6 Se paske l te plis konsyan Because she was more aware de lèdè a. Of her ugliness. Li te plis konsyan She was more aware nen l ki te gwo a. Of her big nose. Malgre chanjman te Although fèt, the change men l pa janm ka reyalize she never realized ke l pa t menm nan ankò. That she was no longer the 2000 ans de same. cela, 2000 years à Golgotha, at Golgotha, Jésus-Christ, Jesus Christ, le chirurgien the surgeon, par excellence, par excellence, fè pi gwo chiriji he did the biggest ki te ka surgery egziste. That existed. Li desann He came down nan lespri m, in my mind, nan lespri in ou, your spirit. epi l fè yon gwo mirak. He did a big miracle. Lè w aksepte Jezi When you Kris, accept Jesus li Christ, retire lespri he ou, removed your li spirit. reviv lespri ou, He ki te relived your mouri, spirit that was dead, ki te mouri, that died. epi l fè w kado And he gave you lespri pa l, his spirit. li fè w kado He gave you nati pa l. his nature. So maten m vin So di w, this morning I came si w ap to tell viv you, jodi a, if you're living today, ou gon lòt nati. you have a new nature. Si w ap viv jodi a, If you're living ou gon lòt today, nati. you have a new nature. Ou pa menm moun You're ankò. not the same Ou anymore. sipoze rekonèt You're supposed to ke w realize bèl nan that Jezi. you're beautiful Ou in God's sipoze eyes. rekonèt You're supposed to ke w realize atreyan nan that Jezi. you're attracted Ou to sipoze God. rekonèt You're supposed to ke w gon lòt realize nati. that you have a new So nature. sispann pale So stop talking de peche about your ki nan sin anviwònman that's in your environment. Sispann pale Stop speaking de feblès about your ke w wè nan ou. weaknesses that you see Men in you. pale pito But rather de la speak nature of God's de nature, justice of ke w righteousness posede. that you possess. Men pale pito But speak de la instead nature of God's nature, d'intégrité, of integrity, de la nature of nature, de la droiture of the righteousness ke Bondye that God fè w kado. had given Leve men w you. anlè, di Raise reveye. your hand, say, "Wake up." Dam ou di reveye. Say, "Wake up." Di vwazen an reveye. Tell the neighbor, "Wake Di up." vwazen an reveye. Say, "Wake up." Lè m t ap leve Ayiti. I was growing up in Haiti. Lè m t ap al lekòl. When I was going to Lè m te school. tou piti. When I was younger. Lè pou n leve maten pou n al lekòl. For us to wake up in the Nou pa morning, t toujou vle leve. we didn't want to go up Paske to dòmi school an dous. because it was sweet Dra to nou sleep. sou nou. We were Nou pa t janm vle leve. We didn't want to Men wake papa m up. toujou parèt nan granmaten. But my dad woke Ap up di, in the morning. "Réveille-toi, réveille-toi. He said, "Get up, get up, get up." Réveille-toi, toi qui dors. You who sleep. Réveille, Wake up, réveille, wake réveille. up, wake up, wake up. Paske l rekonèt. Because he realized Li te konnen. he knew Si l kite n dòmi, if he let us li pa bon pou sleep, it edikasyon wouldn't be nou. good for our Si l kite l dòmi, If he let us li pa bon pou fiti sleep, nou. it wouldn't be good Se for our vre, dòmi an te future. dous. If the sleep was Men sa n good, t ap al jwenn nan lekòl la what we would find in te school pi dous was better ke dòmi an. than the So sleep. maten an, m vin di So tout moun this k ap morning, dòmi, I came to tell nou p ap everyone kite w dòmi sleeping, nan we won't levanjil. let you sleep in the Ou sipoze gospel. reveye. You're supposed to wake Paske up. sa w jwenn lè w Because reveye what a, you find when you wake up, konsyans ke w vin genyen the awareness you de jis have de nati w la, of your li nature bokou pli agreyab is much ke nan better somèy ke w ye a. than the sleep So you're in. maten an, m deklare So this w, morning I declare, kèlkeswa whatever, kote w t ap dòmi, wherever you're sleeping kèlkeswa at, wherever kote dyab la te mare w, the devil had you bound, kèlkeswa sa whatever moun te di de ou menm, people said about moun te di w you, lèd, they said you moun were te di w ugly, pa atreyan, they said you were atreyant. not attractive. So, pe enpòt Whatever sa lèzòm di de ou menm, man says about lè w rekonèt, when you realize, le jou w rekonèt, the day you le jou w realize, gen konsyans the day you're aware ke w pa menm moun nan that you're ankò, no longer the Ou pa gen menm nati ankò. Sa se gwo koze. Ou pa mache menm jan. Ou pa chante menm jan. Ou pa panse menm jan. Ou pa fè ministè menm jan. Ou pa kè de sa lèzòm ap di. Paske ou rekonèt ke w gen yon lòt nati, ki la nature de justice de Jésus-Christ. Leve men w anlè, di reveye. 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 Ou sipoze rekonèt ou se pitit wa. Ou sipoze rekonèt papa w est le roi des rois. Ou sipoze rekonèt ke w nan yon fanmi wayal. Mache konsa, panse konsa, viv konsa. Reveye! Frape men w si w dakò avèk sa. My goodness. Lè w rekonèt sa, ou mache avèk la tèt haute. Ou pa kite kilpabilite fè w mache tèt bese. Paske nati k nan mwen an, a Gòlgota, le jou m te aksepte Jezi Kris, gon mirak ki fèt. Se pa mwen ki di sa. Nan 1 Jan 2, Labib di sa. Labib di sa. Li di yon gwo pawòl nan 1 Jan 2. There's a big word in 1 John 2. Li di konsa, si vous savez It says, if you know qu'il est juste, that he is righteous, reconnaissez que quiconque pratique la justice you know that whoever practices righteousness est né de lui. Is born of him. Est né de lui. Is born of him. Est né de lui. Is born of him. Lè w aksepte Kris, When you accept ou fèt Christ, yon dezyèm fwa. You're born anew. Vous avez en vous You have within you la nature the nature de justice of righteousness ke Bondye posede a. That God Frape men w possesses. si w dakò avèk sa. Clap your hands if you agree. So premye kle a, So the first key se réveillez-vous à la justice. Is to wake up to righteousness. Fò w leve, fò w leve. You must get up. Fò w pase men nan zye w You have to wipe your eyes pou w rekonèt to know ou pa menm moun nan. That you're not the same. Dezyèm kle rapidman Second key, real ke w ap quick, bezwen that you will need pou manifeste to manifest lajistis, righteousness. W ap bezwen dezire lajistis. You'll need to desire righteousness. W ap bezwen dezire lajistis. You will need to desire righteousness. Gade sa Labib di nan Matye. Notice what the Bible says Se in Jezi Kris Matthew. menm ki di sa. Jesus Christ himself said Avèk it. bouch li. And with his Li di, lips. Heureux ceux qui ont faim He said, "Blessed are those who hunger et soif and thirst de la justice. for righteousness." Je reprends. Heureux ceux qui ont faim Blessed are those who et hunger soif and thirst de la justice, for righteousness, car ils seront rassasiés. Because they shall be filled. Ils seront rassasiés. They will be filled. Heureux ceux qui ont faim Blessed are those who et hunger soif and thirst de la justice. for righteousness. Yo fè nou konnen, They let us know premye siy de la vie, the first sign of life, premye siy k ap fè w rekonèt ke yon moun vivan, letting you know that somebody's se lè l alive, gon dezi is when there's a pou la desire nourriture, for being lè l fed, gon apeti when there's an pou la appetite nourriture to be fed e pou dlo. and for Lè yon water. bebe fèk fèt, When your lè l sot baby is anndan born, vant manman l, when it comes out lè l of fin mom's womb, soti, after coming li pouse yon kri, out, it cries. li kòmanse kriye, It starts to e l ap cry, chèche and is looking sen manman l. for breast milk. Paske gon grangou, Because there's a hunger, gen yon swaf. there's a thirst. So premye siy So the first sign ki pwouve that proves ke w gen lavi nan that you ou, have life in you se lè ou gon swaf, is when there's a se lè ou thirst, gon dezi, is when there's a se lè ou desire, gon pasyon is when there's a passion pou la nourriture for e pou dlo. nourishment Menm and for jan l water. fèt dans le naturel, Just like in the c'est la natural, même chose dans le it's the spirituel. same thing in the Lè spiritual. w aksepte Jezi When you Kris, accept Jesus Christ, ou fèt yon dezyèm you're fwa. born anew. Bondye met an ou menm God places in yon you dezi, a desire, yon dezi. a desire. E sa fè Jezi Kris di That's konsa, why Jesus Christ Heureux said, ceux qui ont faim Blessed are et those ceux who qui ont hunger soif and thirst de la justice. for righteousness. C.S. Lewis di konsa, C.S. Lewis said, tout kreyati ki egziste, every creature that's created, yo fèt avèk des désirs. they're born with desires. E l di dezi sa pa And fèt that desire does si not pa gon happen bagay kapab satisfè dezi sa. unless there's a satisfactory Si pa gon bagay thing, kapab satisfè unless dezi there's sa. a provision Li already di made for rezon the fè yon bebe satisfaction. kriye The reason why a baby cries pou manje for food oubyen pou lèt, or for milk se paske is because nan anviwònman in its ke environment bebe a fèt of la, the baby gentan that's gen born, lèt. there's already milk. Pandan 9 mwa, For 9 months, Bondye gentan mete lèt God placed milk nan sen manman l, in the mom's nan breast sen milk, manman l. in the mom's So lè l breast, fèt, so that when the lè l baby is born, kriye, when it gentan gen cries, lèt there's already milk k ap tann li. that's waiting for it. Lè yon pwason fèt When the fish is nan yon dlo, created in the li water, gon dezi there's desire pou l naje. for swimming, Paske nan anviwònman l because fèt la, in its gentan gen environment, dlo there's already ki kapab water satisfè that will satisfy dezi l la. that desire. Ebyen, Labib Then di, the Bible lè w says, fèt when you're born yon dezyèm a fwa, second time, Bondye mete nan ou menm God placed in you yon dezi a desire pou lajistis. for righteousness. E lajistis And the sa, righteousness se li menm is ki the pral one satisfè that will w, satisfy ki pral you, satisfè that will w. Ah, satisfy m di ki pral you. I said satisfè that will w, satisfy ki pral you. satisfè That will w. satisfy E sa you. fè Jezi di, That's why Jesus said, Heureux ceux qui ont faim, Blessed are heureux those ceux qui who ont hunger, soif those who de la thirst justice, for righteousness. ils seront rassasiés. They will be filled. Ils seront They will rassasiés. be filled. Ils seront They will be rassasiés. filled. Ils seront They will be rassasiés. filled. Ils seront They will be rassasiés. filled. Mwen wè w k ap rasazie. I see you being Mwen wè w k ap byen nouri. satisfied. I see you Mwen wè w k ap being byen nouri. well fed. I see you being Ebyen, well fed. swaf Swaf nou, se la parole de Dieu. Swaf mwen, se la présence de Dieu. Swaf mwen, se ladorasyon. Se sa fè yon kretyen, yon kretyen ki kretyen tout bon vre, li pa ka pase yon moman san la parole de Dieu. Li pa ka pase yon moman san la présence de Dieu. Li pa ka pase yon moman san adorasyon. Paske gon swaf. Maten an m deklare, a midi sa, le ciel ap deklannche swaf sa. Le ciel ap relache swaf sa. Le ciel ap deklannche swaf sa pou la jistis. Leve men w anlè di glwa. Leve men w anlè di glwa, glwa. Leve men w anlè di glwa, glwa, glwa. Oh, m pa konn pou ou menm, mwen m santi, m di Bondye mèsi pou tabènak de glwa. Paske nou pa janm satisfè. Nou toujou vle plis. Kèlkeswa sa Bondye te fè yè, sa l te fè lane dènyè, nou di Bondye mèsi pou sa. E nou parèt devan l ankò. Epi nou di, Seyè, je veux plus. Seyè, je veux plus de ta présence. Je veux plus de ton onction. Je veux plus de ta gloire. Je veux plus de ta vie. Je veux plus de ta parole. Leve men w anlè di, je veux plus. Leve men w anlè di, je veux plus. Swaf sa w genyen an, se Bondye ki mete l nan ou. Dezi sa w genyen an, se syèl la ki mete l nan ou, paske w gon lòt nati. E m gen bòn nouvèl pou ou menm. Pa gen anyen nan mond sa ki ka satisfè dezi sa. Pa gen plezi dans ce monde ki ka satisfè mond sa. Se sèl la présence de Dieu. Se sèl la parole. Je lis quelque part dans la Bible, dans 1 Pierre 2, le verset 2, désirez comme des enfants nouveau-nés le lait spirituel et pur, afin que par lui, par lui, vous croissiez pour le salut. Vous croissiez pour le salut. Men pou mache, pou manifeste jistis sa, se pou dezire, se pou gon dezi pou le lait spirituel, pou le lait spirituel. Ki lèt sa ye? Se la parole. Se la parole. Se la parole. E sa fè nan tabènak de glwa, figi nou toujou nèf. Paske n ap bwè bon lèt. Nou pa bwè lèt dekoupe. I don't know how you gonna translate this thing. Nou pa bwè lèt ki melanje avèk dlo. Nou bwè bon lèt. Mwen di nou bwè bon lèt, ki est la parole de Dieu. Chak dimanch, n ap bwè bon lèt. Chak Shekinah weekend, n ap bwè bon lèt. Chak 40 jou, n ap bwè bon lèt. Si w wè figi nou fre, si w wè nou gwosi, se pa fòt nou. Nous sommes des enfants qui désirent la justice, car nous avons la nature de justice en nous et nous sommes soif de la justice. Nous sommes affamés de la justice. Leve men w anlè di, je veux plus. Leve men w anlè di, je veux plus. Leve men w anlè di, je veux plus. So maten an, mwen pote bibon espirityèl la ki chaje avèk lèt, epi m depoze l nan sal la pou kòmanse bwè, qui est la parole de Dieu. Mwen pote bibon espirityèl la ki chaje avèk lèt, qui est la présence de Dieu. Mwen vin pote ba ou menm bibon espirityèl la, qui est l'adoration. Mwen vin depoze nan sal sa. Tout moun ki swaf, tout moun ki grangou, w ap rasazye. E m deklare o non de Jésus, à partir d'aujourd'hui, w ap rasazye, w ap rasazye. Pa gen moun k ap ka konprann ou. Pa gen moun k ap ka konprann ou. Lè gen moun k ap mouri agoch, moun ap mouri adwat, pwoblèm agoch, pwoblèm adwat. Men lè yo gade w, gon frechè. Lè yo gade w, yo ap gwosi. Lè yo ap gade w, yo ap grandi. Lè yo gade w, yo wè gon souri. Kisa k fè sa? Se paske Bondye ap ranpli m. L ap satisfè m. Lè w swaf, lè w dezire, lè w gon pasyon pou lajistis, w ap manifeste. M deklare maten an, a midi sa, mwen wè w k ap manifeste lajistis de Dye. Mwen wè w k ap grandi. Leve men w anlè, di glwa. Oh God. Remèsye l, remèsye l, remèsye l. Pran 30 segonn, remèsye l pou sa nati de jistis. Come on, come on, pran 30 segonn, remèsye l. Nan YouTube, remèsye l. Nan YouTube, remèsye l. Nan Facebook, remèsye l. Sou aplikasyon radyo a, remèsye l. An Ayiti, remèsye l. Nan Boston, remèsye l. Yeah, nan New York, remèsye l. Nan Kanada, remèsye l. Nan Orlando, remèsye l kounye a. Kote w nan HPC Center Orlando a, remèsye l. Nan Okap, remèsye l. Nan Bwa Vèna, remèsye l. Nan Dèlma, remèsye l. Paske vous avez en vous la justice de Dieu. Pa gen kras maladi, pa gen pandemi, pa gen kontajyon ki ka frape do atè. Osi lontan w ap nouri dans la parole de Dieu, osi lontan w ap nouri dans la justice, w ap rive nan destine w. Si w resevwa, di glwa, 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 glwa. Si w resevwa, di glwa, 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 glwa. E m deklare maten an, menm anvan sèvis la fini, fò l manifeste, fò l manifeste. Se pou jistis ki anndan w lan manifeste. Se pou entegrite ki anndan w lan manifeste. Se pou dwati ki anndan w lan manifeste. Se pou lavi de jistis ki anndan w lan manifeste. Kèlkeswa andwa w ye a, kèlkeswa milye w ye a, se pou l manifeste. Se pou l manifeste. Se pou l manifeste. Leve men w anlè, di glwa. Oh yes! Yo p ap ka konprann ou. They won't understand you. M di yo p ap ka konprann ou. I say they won't understand. Paske w ap bwè lapawòl. Because you're drinking the word. Yo p ap ka konprann ou. They won't understand. Ou nan prezans Bondye. You're in God's presence. Yo p ap ka konprann ou. They won't understand. Laglwa de Dye sou ou menm. God's glory is upon you. Paske w ap mennen yon vi de jistis. Because you're living a life of Nou di nimewo righteousness. 1. We said number one. Pou kapab devlope lajistis. To develop righteousness. Fò w reveye a lajistis. You have to be awakened to Nou di righteousness. dezyèmman, Secondly, we fò w said, dezire lajistis. you must desire righteousness. Twazyèmman e finalman, Thirdly and finally, se pou w pratike lajistis. You must practice righteousness. Ta mwen di pratike. I want you to say practice. Ta mwen di pratike. I want you to say practice. Ta mwen di pratike. Say practice. W ap bezwen pratike lajistis. You need to practice Ann gade avè m nan Jan 3. Look at John, Le verset 1 John 7. 3, verse 7. Aïe, aïe, aïe. Jean 3, le verset 7. 1 John 3, Il dit, verse 7. Petits enfants, It says, little children, que personne ne vous séduise. Let no one deceive you. Car celui qui pratique la He who justice practices righteousness est juste. is righteous. Celui qui pratique la justice He who practices est righteousness juste. is righteous. Celui qui pratique la justice He who practices est righteousness juste. is righteous. Comme lui-même As he est juste. is righteous. Comme lui-même As he himself est juste. is righteous. Celui qui pratique He who practices la justice righteousness est juste. is righteous. Bondye bezwen God wants pou pratike lajistis. for you to practice So, righteousness. pou manifeste lajistis, To manifest righteousness. se pou chak jou w leve. Every day you wake up, Kèlkeswa nan anviwònman ou ye, whatever your environment kèlkeswa nan domèn ke w ye a, whatever domain you're pou w in, pratike lajistis, to practice righteousness. pou w pratike You have to lentegrite, practice pou w integrity, pratike ladwati, to practice pou lè moun wè w, so that when people ou pa menm see you, bezwen louvri bouch ou nan travay la, you don't need to open pou yo wè your mouth at work. ladwati tout sou They ou can menm. see Ou pa menm bezwen louvri bouch ou nan mezon You an, don't need to open pou your mouth in the madanm house, ou, for your wife pou will see, mari ou, your pou husband pitit ou will wè see, your children will see ladwati, that the righteousness, lajistis the righteousness ki anvayi w. that's Nan liv la, In the book, Dad ban nou Dad gave twa us ti konsèy three advice ke w ap bezwen fè that you will need to pou take pratike to lajistis. practice righteousness. Dad di premyèman, Dad said first, pou pratike lajistis, to practice righteousness, w ap bezwen aprann mache you need to learn how to walk dans la justice. in righteousness. Ta mwen di mache. I want you to say walk. Ta mwen di mache. Say walk. W ap bezwen aprann mache nan lajistis. You need to learn how to walk Nan in Pwovèb 20, le righteousness. verset 7. Proverbs 20, verse Li di, 7. le juste marche. As the righteous walk. Ta mwen di mache. I want you to say walk. Dans son intégrité. In his integrity. Ses enfants sont bénis His après lui. children are blessed Le after him. juste marche The righteous dans man son walks intégrité. in his integrity. Le juste marche The righteous dans la man walks justice. in his Et integrity. ses enfants sont bénis après And his lui. children are blessed Sa after vle di him. pou mache dans la justice. What does it mean to walk in righteousness? Dans le naturel, marcher, c'est faire plusieurs pas consécutifs dans une direction donnée. To walk is in taking consecutive steps in So, a sa vle given di, si m direction. bezwen nan speaker sa, If I mwen ta want to renmen go to rive the nan speaker speaker, sa, if I want to go to that speaker, fò, si m just kanpe, m p ap rive ladan. If I just stand here, I won't get there. Fò m mache. I have to walk. Men lè m ap mache, m ap fè plizyè pa konsekitif But if I'm walking, I take k ap mennen m multiple nan consecutive direksyon steps speaker a. leading me in the direction So, of the m pa ka speaker. fè yon pa adwat So I can't take a step to the right an pansan ke m ap rive nan speaker a. thinking I'm going to get to the So, speaker. sa vle di, What does it mean? pou w kapab mache nan lajistis, To walk in righteousness. se pou di, Seyè, aprann You have to say, Lord, teach me, dirije m lead me vè towards volonte ou. your will. Ke tout sa m ap fè, May everything I do, paske mache se yon pwosesis. because walking is a Ke tout process. sa m ap fè, Everything that I mwen do, make sure, let me make mwen sure sèten that make me ke li an be a amoni person to be in avèk harmony volonte ou, with your will. ke li an amoni May be in avèk harmony pawòl ou. with your word. Seyè, m ta vle marye, Lord, I would like to men be èske se ou menm But is it k ap you chwazi patnè sa pou who will mwen? choose this Seyè, m ta vle al lekòl sa, Lord, I'd like to go men to èske school. se ou menm But is it k ap you chwazi l pou mwen? who will choose it Seyè, for je veux faire ceci, Lord, I wanna je do veux faire this. cela. I wanna do Men that. èske se ou menm? But is it you? Èske l an amoni Is it in harmony avèk pawòl ou? with your word? Èske w dakò Do avè you l? agree with So, this? m ap mache So I will walk vè lajistis. towards E m deklare righteousness. jodi And a, I declare today, o non de Jésus, in Jesus' ke name, chak pa w ap fè, may every step ke you chak pa w ap fè, May every step ke le you take, Sentespri kondwi pa w May Holy vè Spirit lead your lajistis. steps towards Paske m konnen gen plizyè bagay I know there are many ki vle things tante w that wanna tempt pou mennen w nan peche. you to steer you Salmis lan away. di, The psalmist says, ènmi m yo, my enemies, yo toujou la. they're always there. Yo anndan kè m. They're in my Li di, heart. men Jezi, He says, but ou kapab Jesus, sove m, you can save me. mennen m pi pre w. Lead Li me di, close to kite m you. wè He says, let me tout see tras ou yo, all the footsteps pou m mete pye m so I can place ladan, my feet tout in it. espwa m All my pou m hope swiv ou, is to follow se nan you. fòs ou Is in your strength. sèlman. Only O alone. gide m Oh, Lord, e guide me rele m, and call me. soutni m Sustain jous ta me fini. until it's Kite m over. wè Let me see tout tras ou yo all your footsteps pou m mete pye m so I can ladan. place my foot Ou in pa it. ka tonbe You can't fall nan salte in filth osi lontan as long as tras pye w you're nan tras pye stepping Jezi. in God's Paske tras pye footsteps. Jezi Because se lentegrite. Tras pye Jezi se lajistis. Tras pye Jezi se ladwati. E a midi sa, m deklare, chak pa w ap fè, lesyèl ap make sure li kondwi w dan lajistis, li kondwi w dan lentegrite. Frape men w di glwa si w dakò avèk sa. Frape men w di glwa si w dakò avèk sa. Ou p ap mache gaye gaye. Ou p ap mache klopi klopan. Men w ap mache dan lajistis. Leve men w la di glwa. Ah! Dezyèmman, dezyèm konsèy k ap ede w pratike lajistis. Non sèlman w ap bezwen mache nan lajistis, men fò w aprann pran otorite sur vous-même. Fò w aprann pran otorite sur vous-même. Gade sa l di nan Women 6, le verset 13. E nou prèske fini. Women 6, le verset 13. Li di, ne présentez pas vos membres comme des instruments d'injustice au péché, mais présentez-vous à Dieu comme étant vivant d'entre les morts, et vos membres, et vos membres, et vos membres comme instruments de justice envers Dieu. Frape men w si w dakò avèk sa. Ay, ay, ay. Si w pral manifeste lajistis, pou w pratike lajistis, fò w aprann rele sou tèt ou. Fò w aprann pran otorite sou tèt ou. Paske gen kèk bagay ki anndan w k ap toujou vle mennen w nan salte, k ap toujou vle mennen w nan peche. Men yon moun ki konprann levanjil, yon moun ki gen lajistis anndan l, l ap goumen chak jou avèk men l, avèk zye l, avèk panse l, avèk kè l. L ap di, se pa sa Bondye di. Zye m, ou vle gade salte, men se pa sa Bondye di. Li dirije zye l vè la parole de Dieu. Lè kè w ap panse vye bagay, lè kè w ap panse kòlè, ou di kè m, la parole de Dieu di, ou pa sipoze demere nan kè m. Epi w di, m ap batay avè w, m ap goumen avè w pou m mennen w vè lajistis. M deklare jodi a, apati de midi sa, w ap aprann pran otorite sou lavi w. Se pa tout salte, se pa tout fatra, se pa tout bagay pou al tranpe ladan. Èske w pa konnen kilès ou ye? Èske w pa konnen ou gen nati Bondye anndan w? Aprann goumen, pran otorite sou zye w, pran otorite sou zòrèy ou, pran otorite sou bouch ou, car vous êtes, ay, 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 né dans la justice de Dieu. Frape men w pla, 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 pla. Twazyèm konsèy. Twazyèm konsèy. E n ap tèmine avèk sa. Avèk dènye konsèy sa, ki enpòtan. Si vous tombez, relevez-vous vite. Relevez-vous vite. Si w ta tonbe, leve kanpe vit. Si w ta tonbe, si w ta tonbe, leve kanpe vit. Pwovèb 24, le verset 16. Li di, car sept fois, car sept fois, car sept fois, le juste tombe et il se relève. Sèt fwa, sèt fwa, le juste tombe et il se relève. Le chiffre 7, sa vle di se infini. Sa vle di, nan mach ou avèk Kris, se yon kous ke li ye. Du moment kote aksepte Kris kòm sovè, e jiskaske ou rive nan syèl la, ou nan yon kous. E la Bib di, li pa di sèt fwa le méchant tombe. Li pa di sèt fwa le pécheur tombe. Li di sèt fwa le juste. Le juste. Ki moun ki jis? Se yon moun ki aksepte Jezi kòm sovè l e kòm Seyè l. So sa vle di, pandan w ap viv dans ce monde, pandan w nan mach la, pandan w nan kous la pou le ciel, la Bib di, gen kèk moman kanmenm w ap tonbe nan erè. Gen kèk moman kanmenm w ap fè fo pa. Pale avè m, pale avè m, pale avè m. Gen kèk moman kanmenm. E nou tout ki la, si n ta vle onèt, nou rekonèt ke n tonbe. Gen bagay ke n pa t vle fè, se li nou fè. Apot Pòl di gon konba anndan m. Sa m ta vle fè a, se pa li m fè. E l di, ki moun k ap delivre m de nati sa a? Li di, mais grâce soit rendue à Dieu. Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ, car la loi de l'esprit et de vie, oubyen la loi de la justice, la loi de la justice, la loi de la justice nous a libérés. nous a libérés. So, sa sa vle di? Sa sa vle di? Antanke jis, ou ka tonbe. Antanke jis, pye w ka glise. Antanke jis, ou ka fè erè. Antanke jis, ou ka komèt yon gaf. E lè w komèt gaf la, ou tonbe. E Satan ledyab, li renmen lè w tonbe. Ipokrit anndan legliz. Se pa vwazen, se pa vwazen, se pa vwazen. Yo renmen lè w tonbe pou yo pale w mal nan Facebook, nan YouTube, nan WhatsApp. Men sa yo pa konnen, jodi a se jou pa m. Demen li ka tou pa yo. Paske depi se jis ou ye, w ap tonbe kanmenm. Men yon bagay ki fò, e se sa Dat t ap di dimanch pase a, la justice est une force. La justice est une force. La justice est une force. Pa bay kò pwoblèm pou mwen si w wè m atè a, paske m p ap ret atè a pou tout tan. Paske sept fois le juste tombe, mais il se relève. Mais il se relève. Mais il se relève. Mais il se relève. Pa bezwen fè kò sote si w wè m atè a, paske m se yon jis. Mwen gen yon nati de jistis anndan m. Se vre m ka tonbe, men m p ap ret atè a. Atè a pa destine m. Se nan yon kous mwen ye. Se nan yon kous mwen ye. Yon kous vè la jistis. Yon kous pou le syèl. Se vre dyab la ka taye pye m, li lage m atè. Don't you worry about me. M ap leve kanmenm. M ap leve kanmenm. Sa fè m ap leve? Paske jis la, m te ba w sekrè a wi maten an. Lè jis la tonbe, li pa tonbe backward, li tonbe forward. Li pa tonbe sou do l, li tonbe sou vizaj li. M pa gen moun avè m, m pa gen moun avè m, m pa gen moun avè m. Lè jis la tonbe, li pa tonbe sou do l. Lè w tonbe sou do, ènmi an lage wòch sou ou. Lè w tonbe sou do, li mete pye sou kou w. Men lè w tonbe sou vizaj ou, lè w tonbe sou vizaj ou, ou tonbe ajenou dans la présence de Dieu. Ou tonbe ajenou dans le jeûne. Epi w di, Oh Éternel, combats ceux qui me combattent. Ah, défends-moi devant mes adversaires, qu'ils sont plus nombreux que moi. Ou di, Oh Éternel, tu es mon bouclier, tu es ma gloire, et tu relèves ma tête. Oh Éternel, pandan m atè a, pandan m ap jemi an, m ap jemi nan prezans ou, m ap jemi nan pawòl ou. E m konnen, m konnen, m konnen. E m konnen, m konnen, m konnen. Ah, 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 ou pa prè, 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 ou pa prè. Di vwazen an, leve, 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 leve. Di vwazen an, leve, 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 leve. Di vwazen an, leve vit. Leve vit. Leve vit. Leve vit. Pa gen dyab, pa gen peche ki ka kenbe le juste. Tout lè l tonbe, se yon leson. Tout lè l tonbe, se yon pwovizyon. Paske pandan l atè a, David di konsa, il m'est bon d'être humilié, paske imilyasyon an fè m aprann la volonté de Dieu. Imilyasyon an fè m vin enb. Lè jis la tonbe, li aprann yon leson. Lè jis la tonbe, lè l leve, elevasyon l fè plis bri ke tonbe a. Elevasyon l fè plis dega ke tonbe a. Zafè gade moun k ap pale w mal, paske Bondye gen yon temwayaj tou nèf. Paske destine w se pa atè a, men destine w se lajistis. Destine w se laglwa. Destine w se lesyèl. Degaje w, leve vit. Degaje w, leve vit. Sot nan fònikasyon an, sot nan adiltè a, sot nan plasaj la, sot nan mansonj la, sot nan ipokrizi a. Se pa ta destine, men destine w se la prezans de Dye. Destine w. Oh, salmis lan di, oh, si pafwa j'ai succombé, si dans le mal, je suis, je suis, je suis, je suis, et si parfois j'ai succombé, si dans le mal, je suis tombé, son nom, son nom, son nom, son nom, celui qui s'appelle la justice, celui qui s'appelle la droiture, celui qui s'appelle l'intégrité, son nom puissant m'a relevé, m'a relevé, m'a relevé, m'a relevé, m'a relevé. Gade nan lespri m, a midi sa, mwen wè w k ap leve. A midi sa, mwen wè w k ap leve. A midi sa, nan Bwa Vèna, nan Okap, nan Boston, nan Orlando, nan New York, nan Kanada, nan Giyàn Fransèz, mwen wè w k ap leve. Nan Miami, pa gen anyen k ka bloke w, yo pa ka kenbe w, paske sèt fwa le juste tombe. Seven times the righteous fall, but they get up. Ann nou kanpe sou pye nou. My Stand to your goodness. feet. My goodness. Sept fois. Seven times. Le juste tombe. The righteous falls, but they get back up. Si tu te tombes, If you fall, relève-toi. Get back up. Vite, vite. Real quick. Si ou ta tonbe, If you fall, leve vit. Get back up. Paske destine ou, Because your destiny se pa tè. Is not the ground. Ta destinée, Your destiny c'est la présence de Dieu. Is the presence of God. Destine ou, Your destiny c'est la gloire. Is the glory. Destine ou, Is your destiny se sa Bondye vle. Is what God wants. Ou nan kous, You're in a race. Ou ka tonbe. You can fall. Men se pa lafen. But that's not the end. Nou se pa lafen. I say it's not the end. Nou se pa lafen. It's not the end. Nou se pa lafen. I say it's not the end. Bondye gen plis bagay. God has more for you. E li pral ba w yon temwayaj. And he's going to give you a testimony. Kote ou tonbe a. Where you've fallen. Li pral fè non l vin gran. He's going to make his name great. Atravè tonbe. Through your fall. Tout moun kanpe sou pye nou. Leve Everyone stand to your feet. You're down. Kòmanse leve vwa w. Raise your voice. Epi di Seyè. And say, Lord, Ke fòs ki anndan m. May the power that's in me, Ke l manifeste. May it manifest. Ke jistis ki anndan m. May the righteousness in me, may it show up. Leve vwa w, leve Raise your vwa w, leve vwa w, voice. Leve vwa w. Raise your voices. Oh yes. Rabaketeleboko soto rabay. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh yes. Consacrez mon offrande. Reçois mon sacrifice. Yes. Il est sur ton autel. Tout moun leve vwa, leve vwa, leve vwa, leve vwa. Raise your voice, raise your voice. Nan tout campus yo. In all the campuses. Nan tout Bethel yo. In all the Bethels. Leve vwa. Raise your voice. Leve vwa. Raise your Di, voice. Seyè, Say, Lord, a midi sa. This noonday, Ke jistis ki anndan m. The righteousness in Ke fòs ki anndan m. May the power in Ke dwati ki anndan m. May the righteousness Ke entegrite ki anndan m. May the integrity in me. Manifeste. Manifest. Manifeste. Manifest. Manifeste. Manifest. Manifeste. Manifest. Maintenant. Right now. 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 Kanpe men w priye, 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 priye. Pray, pray, Kanpe men w priye, priye, priye. Pray, pray. Oh, Pray. rabaketeleboko soto. Ribakanda soto. Pray in the spirit. Yes. Yes. Il est sur ton autel. Ils me poussaient pour me faire tomber. Mais they don't know. Le juste juge m'a secouru. J'attends le feu du ciel. Le feu. Levez mon, a dit mon cœur, mon corps, mon âme. Come on, pick it up. Leve de men w anlè, nan tout campus yo. In all the Nan HP campuses, raise Center yo. your hands. In HP centers. Ton amour les réclame. Ta justice les réclame. Ils sont à toi, Jésus. Ils sont à toi, Jésus. Yes, they're yours. Yes. Di sa ankò, di sa ankò. Mon corps, mon cœur, mon âme. Offrez vos membres. Offrez vos membres Offer your comme members instruments as de instruments justice of righteousness à l'Éternel. unto the Lord. Offrez vos membres Offer your members comme instruments as instruments de justice of righteousness à l'Éternel. unto the Hey! Lord. Ton amour, ta justice, Your righteousness, ta droiture, your righteousness, ton intégrité les your réclame. integrity. Ha! Leve de men w anlè, di, reçois, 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 reçois. Reçois mon sacrifice. Il est sur ton autel. Esprit, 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 esprit de justice descend. J'attends le feu du ciel. Dis en toi, je me confie. En toi, tout men anlè, tout men anlè. Sa se yon priyè w ap fè. Sa se yon priyè w ap fè. Pou manifeste lajistis nan lavi w. Sa se yon priyè w ap fè. This is a prayer. Sa se yon priyè w ap fè. You're praying Pou a prayer manifeste to manifest lajistis righteousness dans ta vie. in your life. Sa se yon priyè w ap fè. This is a prayer Pou manifeste to manifest lajistis righteousness dans ta vie. in your life. Yes. Leve men w anlè, di resevwa. Yes. Kote w nan Bwavèna, leve men w adore. Raise your hands and pray. Kote w nan Okap la, leve men w adore. In Okap, raise your hand and worship. Il est sur ton autel. Oh, espri, kote w nan Boston, leve men w adore. In Boston, worship. Kote w nan Orlando, HP Center, leve men w adore. HP Center, Kote w nan Miami la, adore. Miami, here, Kote w nan Bethel yo, adore. All the Bethels, Ah, worship. consacrez mon offrande, consacrez, consacrez, consacrez. Offrez vos membres. Offer your members. Ainsi parle l'Éternel. Thus says the Lord. Offrez vos membres Offer your members comme des instruments as instruments de justice of righteousness à votre Dieu. to your God. Car vous avez en vous Because you have within la us nature the nature de justice. of righteousness. Ou gen nan ou menm You have it within la nature de you, Dieu. the nature of God. Destine ou, Your c'est la destiny justice. is the righteousness. Destine ou, Your c'est la destiny présence de Dieu. is the presence of Yes. God. Hey. Seyè, m leve vwa m Lord, I pou lift tout my moun. voice for everyone. Leve vwa m I lift my pou tout voice jis. for all the righteous Manifeste to manifest jistis sa. their righteousness, Devlope l, to develop it, manifeste l, to manifest it, kiltive l. to cultivate Ke pou tout kote nou pase, everywhere we go, pou n ap viv, we're living, pou n ap mache to be walking nan lajistis. in righteousness. Leve vwa m. Raise your Tout moun ki nan Bethel yo, Everyone in m leve vwa m. Pou tout campus yo, m leve vwa m. Pou mom and dad, m leve vwa m. Pou tout lidè yo, fis, tout son, sons and daughters, m leve vwa m. Pou tout moun ki nan Bethel yo. Manifeste ta justice dans notre vie. Manifeste ta droiture dans notre vie. Manifeste ton intégrité dans notre vie. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Pandan tout tèt bese. While all heads are bowed, Pandan tout yeux fermés. While all eyes are closed, M ta renmen pale a kat gwoup de moun. I'd like to speak with four categories of Nou pran people moman sa at this moment pou nou anseye sou lajistis. Where we talked about righteousness. The righteousness est une personne. Is a person. Ka yo rele Jésus-Christ. His name is Jesus Christ. La justice de Dieu. The righteousness of God. Jésus-Christ est la justice de Dieu. Jesus Christ is the righteousness of God. Lajistis kòmanse avèk Jezi dabò. Righteousness begins with Jesus M ta renmen pale avèk yon premye kategori de moun. I'd like to talk to the first Ki poko janm bay Jezi lavi yo. Who said like to give Se pa pa aksidan It's not by accident ke w konekte jodi a. That you're connected today. Ke w nan campus yo. Whether you're in the campus Ke w ap gade nou an liy. Or watching online. Jodi a se jounen pa w. Today is your day. A midi sa, This noonday, le juste juge the just ta judge renmen antre nan kè w would like to come into your e heart transfòme lavi and transform your life. A tout moun To everyone k ap gade m la, watching me now, epi ki di mwen fatige who says, "I'm tired avèk nati pecherès with la. this sinful Mwen nature. fatige I'm tired avèk peche ki with this esklav la. sinful M ta renmen bay of being Jezi a lavi. slave to. M I'd ap like mande to w yon give my bagay. life. I'm asking Leve you men to w do anlè. something. Raise your Nan hand. campus, leve men w anlè. In the campus, raise Si w your nan hand. Miami, leve men w anlè. If you're here, raise your An liy, hand. leve men w anlè. Online, raise your Si w an liy, hand. If you're ou mèt online, leve men w anlè osi. you just raise your Ou di, hand Pastè also. Bon, ou pa ka wè m. You say, "Pastor Born, I M pa can't, you oblije can't wè see me. I don't have Men to le see you." juste juge, But the righteous judge, li wè w. he sees E m ap mande w men sa pou w fè kounye a. I'm asking you to Ou menm do ki this leve one men w. thing. If you raise Ou menm your ki an liy ki leve men w. If you're online, you raise Ale your hand. anba paj la. Go on the bottom of the Si w nan page. YouTube, ale anba paj la. On YouTube, go to the bottom Klike of the premye page. lyen an. Click the first link. Epi w ap ranpli fòm And you'll fill out the ki make form sove a. that says Si w nan salvation. campus yo, If you're on the campus, non sèlman mande pou leve men w, not only do men we ask avanse you to vin raise devan. your hand, but come Nou ta up renmen front. priye pou mwen. We'd like to pray Avanse for vin you. devan. Come up Fè sa front. rapid. Go do it Si w nan quickly. Orlando, avanse. If you're in Orlando, Si w nan go up Boston, front. avanse. In Boston, go Nan up front. Delmas, avanse. In Delmas, Nan go up Bois front. Bernard, avanse. In Bois Nan Bernard, go up Okap, front. avanse. In Okap, go Fè up sa front. rapid. Do it quickly. Pou bay Jezi lavi yo. To give Jesus your life. Dezyèm gwoup de moun The second ke category m ta of renmen person adrese a yo menm. that I'd like to address Se moun ki te konvèti deja, is those who were saved already, men ki tonbe. but who had fallen, Pye yo te glise. and their Yo te feet kite wout slipped, la. and they left the way. Jezi di pou m di w konsa. Jesus told me to tell Li pa you, fache avè w. He's not mad with Se you. pa lafen. It's not the end. Se nan kous ke w ye. You're in a race. E jodi a, And today, li ka chanje trajektwa lavi w. He can change the So tounen trajectory of your back nan life. plas. So come back So home. m ap mande w tout moun k ap retounen back Everyone coming back nan home. plas yo. In their place. Ke se an liy, Whether online ke se lokal. or locally. Leve men w anlè. Raise your hand in the air. Men men w anlè. Where your K ap hand swiv nou raised. an liy. If being Klike online, premye lyen an. Click on the first link. Epi ranpli fòm sa. And fill out this form. W ap wè l make restore. It will say restore. Si w nan campus yo, If you're in the campus, avanse vin devan. go up front. Si w nan lokal yo, avanse vin If devan. you're local, Pou go nou up priye pou front. menm. We would like to pray Twazyèm for gwoup you. de moun Third category ke m ta of renmen pale persons avè yo. that I'd like to speak to. Se moun ki poko janm batize. These are people who were never Ou santi w baptized. pa pwòp pou batize. You don't feel clean Ou enough to santi be w pa baptized. pur ase pou batize. You don't feel pure enough to be Kite m di w yon baptized. bagay. Let me tell you something. Vous avez en vous la justice de Dieu. You have within you the Ou gen lòt righteousness of nati. God. You have another Une nature nature de justice. called the righteous A tout nature. moun To everyone k ap pran desizyon pou yo batize. who are making the decision to be M ap mande w fè yon baptized, bagay. I'm asking you to do Ou menm ki an liy, something. If you're online, klike nan premye lyen an. click on the first link. Ranpli fòm Fill out the ki form make batèm. that says baptism. Si w nan campus yo, If you're on the campuses, nan campus lokal yo, on the local nan HP campus, Center nou yo, and HP centers, avanse vin devan. go up front. N ap priye pou menm. We'd like to pray Dènye for you. gwoup moun The last ke m ta renmen category of adrese, person that I'd like to se moun ki address pa ko janm plante is those who have never nan been okenn planted legliz. in any church. Ou gen lontan w ap swiv Tabernacle de Gloire. You've been following Oubyen Tabernacle of chak Glory for a dimanch ou long konekte nan time. lòt legliz. Or every Sunday you're in a Men w poko different janm church. plante. But you've never been planted. Ou di jodi a, So today, m ta renmen plante. You say you'd M ta like to be renmen planted. nouri. I'd like to be Labib fed. di konsa, désirez comme des enfants nouveau-nés le lait spirituel The qui est Bible la says, parole. as brand new children, desire the Lè w word. plante nan legliz, When you're planted in the church, pastè legliz la nouri w avèk lapawòl. The pastor of the church feeds E you with the word. lajistis manifeste nan lavi w. And righteousness will manifest E in your tout life. moun And everyone ki ta renmen plante who'd like to be nan planted TG jodi a. at TG Si w today, an liy, if you're online, w ap tande m la, listening to klike me, premye lyen an click on the first anba link paj la, on the bottom epi of the ranpli page fòm ki make and fill out plante the a. form that says Si w nan planted. lokal yo, If you're local, avanse vin devan. go up front. Nou ta renmen priye pou menm. We'd like to pray Si w ap for you. swiv nou, If you're ou pa following gen aksè and you don't have access a YouTube, to YouTube, voye yon mesaj WhatsApp pou nou kounye a. Send a WhatsApp Nan message to us now. 786 To 786 536 536 85 85 66. 66. Si w an Ayiti, If you're in Haiti, voye yon mesaj pou nou kounye a. Send a text now to us. Nan 4 29 23 23. To 429 2323. Se pa sa, mete pou nou rapid. Si w an Ayiti, If you're in Haiti, media mete tèks nan nimewo Ayiti a. Tout moun k ap tande nan Ayiti, everyone listening in nou pral Haiti, mete nimewo sa sou ekran. You put this number on Ou the kapab screen. rele. You could call Oubyen it text nou. or text us. Vwala, mèsi. 49 06. It's 4906. 49 06. 4906. 23 23. 2323. Epi fè sa rapid. Do it quickly. Nou pral chante sa ankò. Reçois We're mon gonna sing this sacrifice. song again. Il est sur ton autel. It is on your Pandan n ap altar. chante, chante sa. While we sing Nou this kapab avanse devan, avanse devan. If you're coming Nou forward, kapab ranpli do fòm, so. ranpli fòm. If you're filling Fè out sa the form, kounye a. do so. Do it now. Au nom de Jésus. In Jesus' name. Mon sacrifice, il est sur ton autel. Espri, Espri, desann. J'attends le feu du ciel. Di sa ankò, di, reçois mon sacrifice. Reçois mon sacrifice. Alléluia. Il est sur ton. Yes, Lord. Yes, Lord. E a tout moun To everyone ki fè desizyon sa yo. who made this decision, Repete priyè sa aprè. repeat this prayer after Di, me. Seyè Jezi, Say, Lord Jesus, maten an, this morning, mwen remèsye I thank you pou lajistis. for the righteousness. Mwen remèsye ou I thank you paske ou fè m kado because you've given me vi pa w la. your life. Mwen rekonèt I realize ke m se yon pechè. that I'm a sinner. Mwen fè sa ki mal. I've done evil in your Mwen sight. kwè I believe ke w te mouri you died pou ban mwen lavi. to give me life. Jodi a, Today, mwen aksepte I accept you kòm sovè, as my Savior kòm Seyè mwen. and my Lord. Pran non mwen, Take my name, retire l remove it nan kaye lanmò. from the death book Ekri l and write it nan kaye lavi. in the life's book. Sele mwen Seal me avèk Lespri. with your Holy Spirit. Itilize mwen Use me pou la glwa de ton for the glory of your nom. name. Au nom de Jésus. In Jesus' Au nom de name. Jésus. In Jesus' Ann bat yon gwo bravo a tout moun ki pran desizyon sa yo. Give a wonderful applause.